bagay si w pa vle dimini. Track sa n pwodwi l non ti minit. Depi w tande se mwen k ap vini ranje kò ti piti. Kòs ou konnen m pa pran tan pou mwen pou ki ti minit. Wise dis nan leson ti minit. Si l di n pa fò, mèt di limit. N ap sakaje bit apè mèt a fon an tiye deski panse l te ka bloke mou mèt di l nou hit ann ale. 1, tout sa k ap pale mal jodi yo an verite gen pou wè m demen. 2, nan do m ou pa vle m epi lè w anfas ou bon pòs pou mwen w ap mande. 3, gen. Yo piti m balo. Men men m rele aprè. Ou pa ede moun nan wout la, ou tande m rele w. M pa ka di sa. Pa ede moun nan wout la. Pas. Yo, yon bagay m ap ba w achte mwen la wi men. M pa menm papa nèg la menm, m ap pase nèg la rele, m pa menm konn nèg la ni an pent ni an penti menm nèg la pou mwen. Sa w fè m fè? Ou pa ka rann mwen sèvis men, yon bagay m ap ba w achte mwen men. M pa kapab frè. Oh, sa w gen la, ou pa ka rann mwen sèvis men. Ou tande baz, m pa kapab. Yo, ou ba, oh, oh, sa w gen la men? Yo, m di w sa deja wi men, m pa kapab. Ou pa vin isi a men, nèg ou pa fè piti nou ye, sa w gen? Oh, misye chòv wi men. Bon baz, m pral kot gran frè m nan pou ou frè. Gran frè w kisa? Mwen di m pa ta pral di frè m nan sa baz. Yo frè, sa w konnen pase la. Sa gen bro? Pandan m ap sot deyò a menn, m kwaze yon patnè m di m al achte yon bagay pou li, m ba li l, li pran m li ban m yon zoklo nan mitan. Kòman misye ba w kou a menn? M di m ap vin di w sa. Mache menn, ann al kot misye menn. M pral kase dyòl li deyò a. Ay misye menn. Wi menn. Mèt tann mwen la. Kat menn! Gad on to! Ou ka m ap ka bat misye? Hey! Sa k gen la menm? Poze. E pa ti frè m nan sot kote m la l di m ou bat li menm. Ak gen w ap pran pou li? Non monchè. Bravo m vin di w poutèt sa monchè. Depi misye ap fè derespektan avè w menn, e fann djòl misye ye menn. Misye di m tout vwazen ki gen bò lakay ou nèt, ou manje kay tout nèt. Misye di menm chenn, menm sak nan kou pa pou ou. Mayo k sou ou prete w prete. Telefòn ou. Bat, ou genlè gen defo, misye di m ou gen defo, ou genlè vòlò an soudin tou. Sa misye di w? Wi menn. Depi misye ap fè tenten, kase dyòl misye wi. Ah ok, ann al kot misye avè m. Ale. Antre nan ka freo, nage li sòti. Sa w fè la freo? E pa m tande w di on dal bagay sou mwen, sa k pase freo? Sa m di a? Men sa w di a, men sa w di a. M tande w di on dal bagay sou mwen. Sa k pase? M tande w ap mache site non m di w m ap manje kay vwazen. Sa k fè la menm? Rest in peace freo, ke nanm ou repoze an pè. Yo man sak gen la? Poze. Yo ti frèm nan m te sot vin ki al kot. Oh, e pa misye ki tap. Non m poz men. Ah ouais. E pou ki lò menm?